Dèfwa m konn ale pou m tonbe, men Jezi vin sekore m. Dèfwa m konn ale pou mwen bite, pou m chavire pou Satan jete m. Jezi kanpe adwat, Jezi kanpe agoch. Will be late. Don't you worry, dear. Salut kòman ou ye? M espere w anfòm. Jodi a, m pral montre w kòman yo prepare feyton Aria. Se yon bagay ou pa ta janm panse. Ti desen anime, li atire atansyon anpil moun sou rezo sosyal yo. Si w ap remake nan jou yo la, ti feyton sa fè pale de li anpil. Men mwen menm lè m te tonbe sou li, li te atire atansyon m. Paske m te remake li gen yon bèl leson k ap debat anndan. Premyeman, ann pati. Pa bliye, abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, epi like videyo sa. Pataje l ak kèk zanmi w, epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an lefètke lè n lage yon lòt videyo ankò pou w kapab notifye, pou w kapab konn sa. Premyeman sa w ap bezwen, w ap bezwen yon istwa. Lè m pale n de istwa, se ke w ap bezwen ekri yon ti bout istwa menm jan ou wè yo eksplike w nan story Aria, kote manman Aria al vann li kay djab. Sa a li vrèman bèl anpil. Epi story a gen plizyè lòt ti bagay andan l men m fokis sou sa a paske se sou sa li baze. Epi aprè, ou pral chwazi figi pèsonaj ou yo. Tankou si anndan story w la gen ti granmoun, gen jèn gason, gen timoun, ou menm ki konnen. Aprè sa nan la yo, w ap wè kòman ou kapab makiye l. Men gen yon aplikasyon ki vrèman bèl ou kapab fè l ou menm, ou kapab travay pwòp story pa w. M panse ke videyo sa si n ban m love la ladan l, nan pwochen videyo m ap mete a, m ap refere nou aplikasyon sa, lefètke nou menm nou kapab kreye pwòp story pa nou. Sa ki enteresan ankò, si m di w ou p ap kwè m, yon sèl moun kapab fè tout travay sa yo m di w la la. Sa vle di ou p ap bezwen al chwazi Ti Jan, Ti Jàn, Ti Jak, Pyè pou jwe yon wòl. Sa vle di menm ou menm yon sèl moun k ap travay story a, li menm li gen dwa mete vokal pou tout moun sa yo. Sa vle di se ou menm ki pral chwazi kalite vokal ou bezwen an. Pou bay vwa yon timoun, ou pral mete efè a ladan l. Pou mete vwa granmoun nan, w ap mete efè a ladan l. Si w ap remake nan videyo Aria yo, nan feyton sa, w ap wè anpil gen ti remak, w ap wè menm vokal moun nan parèt. Tankou lè w gade mesye ki t al koud soulye pou manman Bibi a avèk djab la, w ap wè de moun sa yo, yo gen menm vokal. Ann eseye tande pou n wè sa. O, manje a santi bon wi. Ou konn fè manje wi pitit gason m. M renmen lè timoun yo aprann fè manje depi kay paran yo. Wè kounye a la, menm si w t al pran fanm la, l p ap ka ba w manje sa l vle. Moun vann mwen la se pou akeyi l tankou etranje, tankou yon moun ou pa rekonèt. Kounye a la, ou pap ka demanti m. Kisa w ap tann ou menm pou kreye pwòp kontni pa w? Ebyen, pa fè ni de ni twa, abòne chanèl sa epi like videyo a, pataje l ak kèk zanmi w. Epi aprè, mwen menm m ap pote yon lòt videyo pou nou, si m wè nou enterese a sa, m ap pote aplikasyon an pou nou, w ap ka travay li sou telefòn ou oubyen sou konpitè w. Bye bye, n ap remwen ankò pou yon lòt pwochen videyo. Tchaw!